Byen, mezanmi, finalman, men kijan pou nou kreye kont Bitcoin nan. Depi talè a la, m ap eseye montre nou kijan pou nou kreye kont Bitcoin nan. Mwen kreye li la, li pa ka pase. M eseye plizyè fwa, li pa kapab. Men, finalman, m ap fè yon lòt metòd. Mwen te gen yon lòt ti telefòn la. Mwen pran lòt ti telefòn nan, mwen ap fè l sou li. Epi mwen ap anrejistre l sou lòt telefòn nan. Men kijan pou nou fè pou nou kreye kont Bitcoin nan. Pa egzanp, tout moun ki nan Quad One, nou gen opòtinite pou nou posede Bitcoin. Bitcoin ki ap vale teren la nan moman, nou gen opòtinite pou nou kreye e pou nou posede Bitcoin, pou nou kapab vann Bitcoin ki ap vale teren la. Men kijan pou fè lè pou ou kreye kont Bitcoin. Ou vini la, ou ale sou Google, ou wè kote nou wè anlè a la, kote make blockchain. Nou wè jan l make a la, men ni. Sa, kote nou wè k make blockchain lan. Epi tou, li make blockchain, mwen vini, m klike sou li, m fè yon klik sou li. Oubyen ou ka fè l sou Play Store a osi. Kòm mwen, mwen deja gen blockchain sou telefòn nan. Men ni, kounye a la, fini, m klike sou blockchain, ou wè sa l vin ban mwen? Li vin ban m sa. Li di m konsa, kreye yon kont. Nan dezyèm nan, li di m konsa, s'idantifye. S'idantifye oubyen, sètadi ke èske se monte mwen ap monte sou kont pa m nan. Kòm mwen, mwen deja gen kont pa m deja, men se yon eksperyans m ap fè, oubyen anba kote ki make récupérer des fonds. Anba a, kote nou wè ki make récupérer des fonds an, èske se kont Bitcoin mwen m genyen ki pèdi, oubyen telefòn mwen pèdi, mwen vle rekipere l avèk 12 mo yo ban mwen an. Men, se pa sa, se kreye nou ap kreye kont Bitcoin, nou klike sou, nou vini, nou fè yon klik sou li, kote ki di kreye a, kounye a l mande m pou mwen mete yon email. Pou mwen mete yon email epi pou mwen mete yon modpas. M pral mete yon email, paske mwen te gen lòt email la. M ap mete yon email. Ok. Mete. Alò, e moun, m konnen gen anpil moun e vòlè yo ye, e pa bon kont Bitcoin mwen non, sa yon kont Bitcoin esèy m ap fè pou mwen ede moun yo kreye kont Bitcoin. Moun pa bezwen konnen ke yo pral kapab monte sou li pou yo al vòlè Bitcoin mwen. A commercial gmail gmail, se pa G majiskil, G miniskil, gmail.com. Ya, m fin mete l. Vini. Mwen fin mete email lan. Kounye a la, vini. Kounye a la, yo mande m pou mwen mete modpas la. Mwen ap mete yon modpas. Kouman l fè ap parèt blan konsa? Ap pase la. Kounye a la, mwen fin mete sa. Mwen fin mete email la epi tou, yo mande m pou mwen mete modpas la. Pou mwen mete modpas la, m ap mete yon modpas. M ap mete yon modpas. Telmi. O. Se O. G F. G F. Mete yon modpas, m di. O G F. Mete yon lòt. Yo mande m de fwa. O G F. M fin mete modpas lan. Epi, m klike sou li. Anba kote ki make kontinye an. Yo pa aksepte l, modpas lan li twò piti. Créer compte, vous pouvez, m ap mete yon lòt bagay nan modpas lan. Modpas mwen. Mete yon lòt bagay nan modpas la. Le mot de passe sélectionné est trop faible. Modpas lan pa bon toujou. M ap mete yon lòt modpas. Ki modpas m ta mete la? Ok. M fin mete modpas sa. Kounye a la m ap kreye blockchain lan, ok. Kounye a la m fin mete modpas lan, m fin mete email lan, wè. Lè w mete l, dèfwa si w wè yo pa ba w pase a modpas lan, sètadi ke yo pa dakò w mete ti modpas ke moun ka jwenn fasil. Kounye a la yo mande m pou mwen mete yon pin. Pin sa yo mande m mete a se 4 mo oubyen 4 lèt yo mande m mete. M ap annik mete nenpòt 4 chif. Pa egzanp la m ap mete 0, m ap mete 11, 11 55. Mete l konsa. Yo tounen mande m mete l ankò, ban m ekri l yon kote. 11 55. 11 55. 11 55. Epi blockchain mwen li ap kreye, kont bitcoin mwen li ap kreye. 11 55. M te mete pou sa. Epi kont email lan li ap kreye. Men ni kont email mwen an li gentan fin kreye la. Kont email lan li gentan fin kreye. Epi yo mande m eske mwen ap achte kriptomonè kounya la. M ap di konsa sote. M poko nan achte kounya la. Ok. Kounya la men ni, la m gentan sou back office mwen an. Tout moun ki konn back office Code One yo, ebyen sa a menm li rele back office Bitcoin. Dakò? Sa a se back office Bitcoin ou an. Men kijan back office Bitcoin an li ye li menm, men ni. Men ni. Se konsa. Yo di m konsa ke nan moman la, sa se pri Bitcoin yo, yo ban mwen la. Kijan Bitcoin yo ye. La yo mande m konsa ke faire un tour. Oubyen m ap di plus tard. M klike la, m di plus tard. Paske m poko bezwen sa. Byen. Sa ki nesesè a, mwen pral montre nou kijan pou nou vann Bitcoin, kijan pou nou resevwa Bitcoin. Avan nou fè sa, ann al rekipere 12 mo yo konn ap, yo ap mande w toutan pou si Bitcoin ou an pèdi a. Pou w jwenn li, w ap vini la anlè a la, kote w wè k make tableau de bord. Dakò? M vini la, m klike sou 3 ti pwen an, 3 ti ba. M fè yon klik sou 3 ti ba a, ok. Li ouvri ban mwen. Lè li ouvri ban mwen, m ale sou dezyèm nan kote ki make fond de sauvegarde. Récupérer de fondo. Ya. Kounye a la, m klike sou li. Kounye a, li di m konsa, démarrer les sauvegarder. La sauvegarde. Mwen klike sou démarrer. Sètadi ke mo sa yo pral ba ou la, y ap ban mwen 12 mo la. Se avèk 12 mo sa yo, si telefòn mwen an pèdi an, mwen menm, m konn wè gen moun ki se kopye yo kopye l, men mwen menm se ekri mwen ekri l. Sa se premye a nan 12 la yo ban m. Premye a se enjoy. Enjoy. Sa se premye mo a yo ban m. Epi tou m vin la anba pou m jwenn lòt dezyèm nan. M klike sou li. Dezyèm nan. Yo di m se siprèm. Si l pèdi, ou tou pèdi tout kòb ou pral gen sou Bitcoin nan. M klike sou li ankò. Kounya m pral pran twazyèm nan ki di m se tos. Yon moun ap touse. E m klike la ankò, katriyèm nan, pou m jwenn katriyèm mo a. Li di m konsa se uncover. Uncover. Sa se katriyèm nan. Kounya la m ap klike pou senkyèm nan. Senkyèm nan ki di konsa se endose. Endorse. M klike sou li pou m al pran sizyèm mo a. Sizyèm mo a se raise. Raise. Sizyèm. Setyèm nan. M klike pou m al pran setyèm mo a. Setyèm mo a ki di se face, face. Uityèm mo a. M klike pou m al pran uityèm mo a. Uityèm mo a ki se second. Second. M klike pou m al pran nevyèm nan. Nevyèm nan ki di konsa se length. Length. M klike pou m pran dizyèm nan, dizyèm nan ki se quantum. Quantum. Onzyèm nan, m klike pou m al pran onzyèm nan, onzyèm nan ki se maple. Map. Douzyèm nan, m klike la pou m pran douzyèm nan, douzyèm nan ki se kredi. Kredi. Kounye a, apre m fin gen 12 mo sa yo la, kounye a ou wè la yo di m konsa tèmine. Kounye a la yo di m konsa 12 nan 12. Sètadi ke 12 mo yo, yo gentan ban mwen yo deja. Kounye a la, m fè tèmine. Kounye a yo pral ban m, yo di m konsa pou m mete premye mo a. Sètadi ke lè yo ba w, lè y ap ba w pou mete l la, yo p ap di w mete tout yon sèl kou non, yo ka mande w pou mete 3 ladan yo. Yo ka mande w pou mete 2, yo ka mande w pou mete youn tou konsa, yo ka mande w pou mete 10 oubyen 12 la tou. Kounye a la yo mande, yo di m konsa se 3 pou m mete. Men premye a yo di m konsa, premye a mete, mete premye mo yo te ban m nan. Premye mo a kisa l te ye? Ki se te enjoy. M vini m klike nan mitan la, m di konsa ke se enjoy. M gentan met premye mo m nan. Kounye a la m fè anba a. Nan dezyèm nan. Dezyèm nan, yo mande m pou m mete pou m mete uityèm mo a. Uityèm mo a ki se te second. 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 Epi tou, m klike anba, lòt la yo mande m pou m mete dizyèm mo a. Dizyèm mo a ki se te quantum. Kan, nou avèk ki? Quantum. Epi tou, la a m fini. Kounye a la pou ka jwenn sa kote yo ba w anba pou fè ok, ou klike nan sa. Answit, ou fè verifye. Dakò? Ou fè verifye. Kounye a, mo sa yo la, men yo, se nan yon fèy papye mwen ekri yo, men ni mwen ekri yo nan yon fèy papye konsa. Kounye a la, mwen, lè m t ap fè pa m nan mwen menm, men kijan m te fè, mwen ekri yo nan yon fèy papye konsa, jan yo ye a, epitou m fè foto yo, mwen anrejistre foto an sou Gmail. Mwen mete foto an sou Gmail. Kounye a, kenenpòt lè si telefòn mwen ta pèdi, kounye a la mwen ap kapab rekipere l. Mwen ka anèk prete nenpòt telefòn moun, mwen monte sou email, mwen jwenn kont, mwen jwenn kont blockchain mwen ankò. Kounye a la, mwen fè verifye. Mo yo, yo ban m nan la. Yo di m konsa ke mo m yo, yo gentan verifye. 12 mo m yo, yo gentan verifye deja. Tout bagay oke, mwen pa gen pyès pwoblèm ansanm avèk mo m yo. Tout gentan verifye. Byen. Tout bagay gentan oke la. Kounye a la, 12 mo m yo, men yo. Kounye a la, si pa egzanp la kont mwen an pèdi, telefòn mwen pèdi, kisa konpayi an ap fè? Konpayi an, li ap mande m. Lè mwen monte sou, mwen klike kote m wè m ta pral monte sou li a, m ta pral klike kote ki di konsa rekipere, rekipere fondo a, rekipere le fon an. Kounye a la, yo pral fè yon ti jwèt avè m ankò, yo pral di m konsa, antre premye lèt nou te ba ou a, oubyen antre twazyèm lèt la, oubyen antre senkyèm lèt nou te ba ou a, oubyen antre douzyèm lèt la. Se konsa, nou menm, nou ap kapab mete tout sa yo mande nou yo, nou mete yo, epi tou pou nou kapab jwenn li. Kounye a la, yo di m konsa la, verifye email la. Pou m al verifye email la, m ap annik klike sou li pou m al verifye l. Men, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, ban m montre nou. Pou nou resevwa Bitcoin, pou nou resevwa Bitcoin, men kote n ap klike, n ap klike la pou nou resevwa Bitcoin nan. Nou klike la. Lè nou fin klike la, kounye a la, men jwèt la, men kijan Bitcoin nan fonksyone. Pou mwen, men adrès Bitcoin ou an ou genyen an. Ok, e sa, ou pa annik fè yon klik sou li konsa, ou kopye. Y ap annik di w konsa, èske w vle kopye adrès Bitcoin ou an? Pou voye ba yon moun, pou moun nan voye Bitcoin ba ou. Kounye a, ou pa annik di wi. Kounye a, ou annik di wi, epi tou ou retounen dèyè, ou al sou WhatsApp, se sou kontak WhatsApp moun nan ye, ou voye l ba moun nan sou WhatsApp, se sou email, ou voye l ba li sou email. Kounye a la, moun sa a, l ap annik pran adrès sa a, l ap annik voye Bitcoin nan sou li, l ap annik plase l kote yo mande l pou plase l la, l voye Bitcoin nan sou li. Konsa, ou menm Bitcoin nan ap vin jwenn ou. Kòm mwen menm m p ap kopye l, m di non. Dakò? Depi w annik fè kopye, depi w annik klike dwèt ou sou li konsa, li ap di w pou kopye l. Kounye a ou annik di wi, ou kopye l, epi se konsa ou menm w ap kapab voye l ba yon moun pou moun nan voye Bitcoin ba ou. Si pa egzanp la, se nan Quad One, ou pral, w ap retire kòb ou an Bitcoin. Kounye a la, kote Quad One di w konsa kon a retire pa Bitcoin nan, kounye a w ap annik klike dwèt ou sou li, Kounye a ou di retire pa Bitcoin. Answit ou vin la a, kòm sa w ap gen, ou sipoze kopye l, ou tou voye sou email, oubyen ou voye sou kontak WhatsApp ou. Kounye a la, lè w ap voye Bitcoin nan sou li nan Quadrant nan, kounye a kote Quadrant mande w pou w mete adrès Bitcoin ou an, kounye a la adrès Bitcoin sa ou genyen an, w ap annik vini, w ap annik kopye l, w annik al kole l kote Quadrant mande w pou kole l la, kounye a l di w ki valè Bitcoin w ap retire, kounye a w ap annik di men ki valè Bitcoin. Si moun nan e pre w li ye menm kote avè w li ye, kounye a la e sa a, w ap annik eskane sa a sou telefòn li an pou w kapab voye Bitcoin nan ba li oubyen pou w kapab jwenn Bitcoin nan. Kounye a, ann al fè eksperyans nan Bitcoin nan. Kounye a la, mwen di nou konsa, la a se pou w resevwa Bitcoin. Ann al fè yon eksperyans pou nou wè kòman Bitcoin nan fonksyone. Si nou klike sou yon Bitcoin, la a m wè yo di m konsa, yon Bitcoin li vo 10 ewo, li vo 10 000 ewo. Li vo 10 000 ewo paske se an fransè telefòn sa ye, sa k fè nou wè se an ewo. Si e te an anglè li te ye, nou t ap wè se an dola. Yon Bitcoin, li vo 10 379 ewo pwen 56 jounen jodi a la pandan m ap pale avèk nou la. La, ann al wè si e 20 dola Bitcoin, si e 20 ewo Bitcoin nou t ap resevwa. Konbyen l ap ye? Si pa egzanp la nou gen 20 ewo nan Quadrant, nou vle retire l an Bitcoin. Ann al wè, 0, 0, e eksperyans n ap fè wi. 0, vigil, 0, 1. Bon, sa ap twòp toujou, 0, yon lòt 0 ankò plis 1. Sa se 10 dola, se 2. Ok, men konbyen ki ap 20 dola Bitcoin? Dakò, men konbyen ki ap 20 ewo? Se 0, 0, m panse ke n ap wè eksperyans lan, men konbyen ki 20 dola Bitcoin, men konbyen Bitcoin w ap genyen? Si w gen 20 ewo sou kont Quadrant ou, ou vle retire l an Bitcoin, men kijan l ap ye? W ap wè li se 3 0 avèk yon vigil plis 2 0 avèk yon 1 avèk yon 2, se sa ki ap ba w 2 ewo, ki ap ba w 20 ewo 75 santim. Dakò? Se 0 0 0 pwen 0 0 2 Bitcoin ki vo 20 dola oubyen ki vo 20 ewo. Men yon grenn Bitcoin, pa bliye mwen di nou li vo, jounen jodi a la pandan m ap pale avèk nou la, li vo 12 000 epik dola ameriken, yon grenn Bitcoin. Men, si yon moun, pa egzanp la ou genyen 0 0 0 0 pwen 4 Bitcoin, mèt di w, ou prèske pa, li prèske pa vo anyen ditou. Se konsa Bitcoin nan, li fonksyone. Byen. Kounye a la, ann fè eksperyans, lè se voye w ap voye Bitcoin bay moun. Ou vin la, ou klike la. Kounye a la, w ap voye Bitcoin nan ba moun nan. Kounye a, menm adrès sa ou wè ou genyen an tou, moun nan menm ki nan Bitcoin, li gen menm adrès sa a tou. Kounye a la, w ap annik vini, ou klike dwèt ou, moun nan ap voye adrès li an ba ou, ou menm w ap pran l sou WhatsApp la. Kounye a la, w ap annik vini, ou vin klike dwèt ou la, yo di w kole adrès la, kounye a ou di kole. Kounye a la, otomatikman adrès la kole la, kounye a w ap vini, w ap di ki valè Bitcoin w ap voye bay moun nan. Pou w wè ki valè Bitcoin l ap ye, ki valè ewo l ap ye, oubyen ki valè dola, ou vini ou klike sou dwèt ou sou li la. Kounye a ou di konsa ke, ban m wè, si m voye, si m ta voye, e si m ta voye 0, 0 pwen 0 1 bay. La a, ou wè 0 0 0 pwen 0 1, li vo 103 ewo pwen 95 santim. Sa a, si w kounya la, lè w fin fè l konsa, kounya la, depi w dakò e kantite kòb sa w ap voye bay moun nan, kounya la, o e pa tout sa non m te di. Kounya la, ou konnen e kantite sa w ap voye bay moun nan, kounya w ap annik desann anba, ou fè kontinye. Dakò? Ou fè kontinye enpi pou w voye bitcoin sa a bay moun nan. Otomatikman, ou fè kontinye, moun sa a li ap resevwa bitcoin nan. W ap wè sou wallet bitcoin ou, w ap wè bitcoin sa a ap sòti. Li menm, li pral jwenn moun nan. Se moun sa ki ap jwenn bitcoin sa. M swete ke nou ap konprann ti chema sa. Answit, la, kote nou wè yo di nou konsa swap. Lè w ap swap la, se lè w ap vann bitcoin sou platfòm nan oubyen w ap achte bitcoin sou platfòm nan. Se la ou menm ou kapab vini pou vann bitcoin oubyen pou achte bitcoin, oubyen pou chanje bitcoin an dola, oubyen ou chanje bitcoin an ewo, oubyen ou chanje l an pèso, jan ou vle a. San pwoblèm, ou ba yo bitcoin, ou menm, yo menm yo ba w kòb la. Kounye a la, y ap mande w adrès ou pou yo voye kòb lan ba ou, ou menm pou retire kòb ou jan ou vle, san pwoblèm. Byen. Se sa, m panse ke se yon ti eksperyans trè fasil. M di nou ke lè nou fin kreye Bitcoin nan, kijan, mwen te montre nou kijan pou nou fè tout bagay sa yo nan Bitcoin nan, trè fasil. Pou nou jwenn 12 mo a, mwen te di nou konsa ke se la n ap vini anlè a la. Nou klike sou li, anlè a. Answit, lè li ouvri ban nou, nou klike sou dezyèm nan kote ki di fond de sauvegarde. Oubyen, kijan yo di sa an espanyòl, rekipere fondo, recuperar fondo. Dakò? Kounye a la, se konsa ou klike sou li, yo pral ba w 12 mo a. Kounye a ou menm jan nou te wè m fè a, nou ekri l nan yon fèy papye konsa. Epi tou pou nou, lè kote yo mande nou pou nou mete l la, nou mete l. Answit, lè nou fin mete li, kounye a nou sere foto sa a nou fè a, foto fèy papye sa a nou fè, nou sere l sou email pou nou pa gen pwoblèm pi devan. Mèsi, se te eksperyans lan sa mezanmi, sa li pa t anyen afè bagay Bitcoin nan, se te yon bagay ki te byen fasil.